Alò, mesye, jan w di m jan nan plen dyaspora epi w pa janm montre m youn nan yo, e manti w t ap ban mwen? Wi besti, dat sa m ap tann ou, ou pa janm vini. M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Dat m ap tann ou la, m bezwen yon dyaspora pou m vire. Ah besti, ou pa ta fè m sa. Si ou te konnen se manti ou t ap bay, ou pa ta sipoze fè m sa, ap tann jis, oh, pou ki rezon? Ah besti, mwen bezwen dyaspora. Men jis kilè m ap jwenn dyaspora menm? Non, là-bas c'est pas comme ça, hein. Yeah, Haïti, malgré toutes les difficultés, mais je vois des belles maisons, tu sais. Hey, monsieur. Attends-moi. Attends-moi, attends-moi. Bon, là. Et bonsoir, demoiselle. Bonsoir, monsieur. E mwen wè m ape pase epi ou rele m wi, ou bezwen yon bagay? Wi, mwen jis wè w ap pase epi mwen jis wè w mwen rele w. Parce que là-bas c'est pas comme ça, hein, là-bas on peut passer partout, mais il y a pas des gens qui appellent moi comme ça, hein. Tu veux quoi, tu veux quoi, madame? E de chantè pale. Alòs ki Mwen se mwen e ou se pwofesè. Oh, vraiment, hein? Tu vois que je suis un beau mec, pa vre? E m pe ale la paske m gen de twa moun ki ape tann mwen. W ap just mete nimewo epi n ap kominike. Ooh Darline bot ko wè. John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen èske m bon ok pa kòmanse tranble la non. Baz sa Sa w fè m la menm? Dat m ap tann ou la menm, nou konnen nou pral jwe menm, pou vin manje ti pa nou an, ou kite l ap fèt oswa. Là-bas c'est pas comme ça hein, il y a des gens qui font par ici. Sa pa ladan la vre. Depi kilè w te pati sa? Nan dyaspora e kounya menm? Yo, nou vole pou n ale non menm. Nou pa pral ankò? E pa yo se te mwen sa fè m nan wi men. Ou fout m ap fè entèvansyon pou fanm, kou n ap gade tete nan ti pa nou menm. E de chantè pale. Alòs ki gen isi mesye. Alò nèg yo.